Mwen gen detèminasyon ak kouraj pou m kontinye travay pou m chanje kondisyon w ap viv, pou pitit ou ak pitit pitit ou ka gen yon demen miyò. Viv demokrasi, viv pèp ayisyen, viv Ayiti cheri. Le 7 juillet 2021, la République d'Haïti a vécu l'un des événements les plus tragiques de son existence, l'assassinat de son président, Monsieur Jovenel Moïse. Les Haïtiens de l'intérieur, comme ceux de l'extérieur, restent marqués et blessés par la perpétration de ce crime qui, aujourd'hui plus que jamais, nous porte à nous interroger sur notre démocratie, notre manière d'habiter le pays, notre rapport à l'autre. L'assassinat du président Jovenel Moïse nous a enfoncé un peu plus dans l'instabilité politique, institutionnelle et sociale qui fait tant de mal à notre société depuis plusieurs décennies et précipite beaucoup de nos compatriotes dans un grand désespoir qui semble ne leur laisser comme perspective que le départ de la terre natale. Gouvènman Repiblik la ap mete tout mwayen a dispozisyon lajistis pou jwenn kiyès ki planifye, kòmandite epi fè touye Prezidan Moïse. Gerizon nasyon an dwe pase pa la. Se sèl fason pou jenerasyon sa a ak tout lòt jenerasyon moun k ap fèt sou tè sa a, osinon ki gen orijin yo nan peyi Dayiti, kapab jwenn lapè pou yo vanse. Reponn ak divès kesyon n ap toujou poze tèt nou, tankou, ki meyè mwayen pou nou viv youn ak lòt? Konstwi yon repiblik, sa vle di respekte règ demokrasi a, ki vle se nan eleksyon pou pèp la chwazi reprezantan l. E lè l fin chwazi yon moun nan eleksyon, fòk sila a fè manda l nan respè. Fòk li fini manda popilasyon an ba li a nan respè lalwa. Prezidan Jovenel Moïse kite nou 7 jiyè 2021. 7 jiyè 2022, yon lane apre, nou sonje, sa fè nou mal. Ayiti se yon peyi ki pran nesans nan doulè. Gen anpil leson nou ka tire nan eprèv sa yo. Youn ladan yo, se ke Ayiti se peyi nou li ye, se nou ki pou konstwi l. Ayiti se kote Ayisyen ka viv pi byen. Youn nan objektif travay Prezidan Jovenel Moïse, li te di l souvan, se bay chak grenn Ayisyen mwayen pou l abite, pou l viv ann Ayiti. 7 jiyè 2021, 7 jiyè 2022, jistis pou Prezidan Jovenel Moïse, se dabò jistis pou pèp ayisyen an. Fòk nou avanse, fè eleksyon pou yon lòt prezidan lejitim tounen sou pouvwa nan peyi nou an. Yon lane apre asasina Prezidan Jovenel Moïse, nou bezwen panse ak tout sa k pase nan peyi nou an pandan 36 dènye lane sa yo. Pran tan pou nou tande, evalye, analize san nou pa okipe tout bri k ap fèt pou detounen atansyon nou sou sa ki pi enpòtan, sa k ap itil tout moun nan sosyete a. Nou dwe travay men nan men pou nou kite yon pi bon peyi pou jenerasyon k ap vini yo. 7 jiyè 2021, 7 jiyè 2022, nou sonje Prezidan Jovenel Moïse. Ayiti se pou nou. Nou pa gen peyi de rechanj. Kèlkeswa lòt nasyonalite nou ta pran, n ap toujou rete Ayisyen. Kèlkeswa kote nou ale sou latè, Ayiti ap toujou rete nan kè nou. Sa ki atache nou ak tè sa a, sa ki atache nou ak kilti sa a, sa pi gwo pase tout sa ki divize nou. Viv pèp ayisyen! Viv Ayiti!